Daprè jounal lemond.fr oubyen Le Monde FR International, nou gen Panama avèk Kolonbi ki pral fasilite pasaj migran yo pou antre Etazini. Ok. 2 peyi sa yo ap travay notamman avèk yon solisyon de transpò pou evite moun k ap pase nan jeng Darien yo oubyen evite moun pase nan jeng sa pou ale Etazini. Bòn nouvèl pou ou menm k ap gade videyo sa. Ou menm ki pral pran wout lan, ou menm ki deja nan wout lan. Ou menm tou ki bloke Kolonbi. Bòn nouvèl pou ou menm. Pa bliye, non pa m se Wood e chanèl sa oubyen paj sa se Wood Haitian. Bòn nouvèl la kisa l ye? Se otorite kolonbyèn yo avèk otorite panameyèn yo ki fè yon rankont yè vandredi 6 la, 6 out sa 2021 sa, kote yo pral etidye plis posiblite pou moun pa antre nan forè sa ankò. La se pa bòz, la se pa voye moute. Daprè jounal Le Monde FR International ki pibliye sa jounen jodi samdi sa 7 out sa wap gade videyo sa e nou toujou alè. Pral gen anpil piblikasyon ki pral fèt dèyè videyo sa. E nou menm se objektif pa nou, se pwouve w, se fè w santi ke ou menm ou konekte avèk Wood Haitian. E lè nap pale, nap moutre w sous enfòmasyon kote yo soti. Ki bò enfòmasyon sa yo soti? Ebyen, m pap ba w manti. Semèn pwochèn, pral gen yon pwosesis ki pral etabli aprè rankont ant minis dèzafè etranjè kolonbyèn nan, Martha Lucia Ramirez e omològ panameyèn nan, Erika Muñz. Moun sa yo prale fè anpil bagay nan peyi Kolonbi. Ok. Sa e pa mirak. Sa e pa mirak yo ye. Ok. Se ke chak bagay yo dwe fèt a tan yo. Pa bliye nonb de moun ki e Kolonbi ki bloke nan moman la. Otorite kolonbyèn yo pa gen lòt fason ke yo kapab fè pou fasilite moun yo antre nan raje sa. E pa bliye, lendi ap gon delegasyon panameyèn ki prale nan peyi Kolonbi pou yo kapab fè yon enspeksyon kòman bagay yo ye. E yo avize ke pral gon solisyon e yo pral etidye plis posiblite pou pa gen moun ki pral antre nan raje sa oubyen nan foyè sa ki rele Darien pou yo ka rann yo Panama, pase Meksik pou yo kapab antre Etazini oubyen ale Kanada. Nouvèl sa a son nouvèl ki cho. Pataje l tout kote. Pa bliye, kite like lan. Si m ap pote yon enfòmasyon konsa pou ou, e ou konnen m toujou rete konekte avè w, fè kè m kontan tou. Se pa mwen k ap ban n manti pou n apiye. Apiye jèn yo. Kite yon like sou videyo sa pou montre m ke w renmen enfòmasyon sa. M pral fè w viv tout detay yo sou sit ofisyèl sa, Le Monde FR International. Pou ka rete konekte avèk mwen. Abòne si w poko abòne, epi pataje videyo sa nan tout gwoup, gwoup WhatsApp, Facebook, whatever kote w ye, pataje l pou nou ka jwenn plis moun rete konekte avèk paj sa oubyen chanèl sa ki se Wood Haitian. Pou fèt mwen 26 oktòb, m ap bay 50 dola sou YouTube, sou Facebook, kidonk 100 dola antou. Si w sou YouTube w ap jwenn 50, si w sou Facebook w ap jwenn 50. Sa pa ka fè anyen pou ou, men l ka mete kat pou moun Ayiti, e l ka ede yon moun ki Ayiti, e sitou fò Ayiti tou. Pataje videyo sa. E nan kòmantè wi kòb la ap soti. Kite like la, epi abòne. Daprè jounal lemond.fr oubyen Le Monde FR International, nou gen Panama avèk Kolonbi ki pral fasilite pasaj migran yo pou antre Etazini. Ok? E des quotas de immigrants. Des quotas de immigrants, lè yo pale de e kota, yo pale de e yon nonb enòm, yo pale de yon kapasite enòm, des quotas de migrants, moun sa yo ki pral kapab tranzite oubyen pral kapab resevwa de manière sûre et ordonnée au Panama. Moun sa yo pral gen yon men leve, kidonk moun sa yo pral etidye yon posiblite pou yo kapab antre kay Tonton Sam. E aplikasyon sa oubyen pwosesis sa ap etabli nan semèn k ap antre a la, daprè Le Monde avèk AFP ki pibliye sa jounen jodi an la a 6 è 37 e mizajou a a 10 è 58. Kidonk, e pa sèl mwen menm non, lè m bay enfòmasyon fò m pwouve yo, ou konprann? E ann antre nan nannan enfòmasyon an. Nou gen Panama avèk Kolonbi ki miltipliye efò yo pou rezoud kriz ki lye avèk Afflux klandesten prè travèse inospitalyè nan jeng panameyèn nan. 2 peyi sa yo anonse vandredi 6 out 2021 sa ke yo pral fasilite e asepte tranzisyon moun k ap eseye pase pou antre pou yo ka rann yo nan peyi Etazini. Akò sa, gras avèk pakèt moun sa yo, avèk nonb de moun sa yo ki eseye tranzite, moun sa yo, sa, desizyon sa pral etabli semèn k ap antre an la a. E sa konkli aprè yon rankont ant minis dèzafè etranjè kolonbyèn nan, Martha Lucia Ramirez, avèk omològ panameyèn Erika Muñiz. Ok? Sa vle di, akò sa a, li pral kapab etabli semèn k ap antre an la. E pa bliye, akò sa konkli avèk rankont ant minis dèzafè etranjè kolonbyèn Martha Lucia Ramirez e son omològ panameyèn Erika Muñiz. Sa vle di, moun yo mete tèt ansanm la pou eseye e jere kòman bagay yo kapab fasilite pou moun k ap pran wout oubyen rantre nan raje pou ale Etazini ka mesye lajan. Yon lòt delegasyon panameyèn ap rann yo lendi nan peyi Kolonbi. Ok, yon delegasyon panameyèn pral Kolonbi lendi k ap vini an la a. Pou detèmine tout moun sa yo, tout migran sa yo, moun sa yo ki kapab resevwa yon manyè si e òdone Panama nan peyi Panama, a deklare Erika Muñiz. Ok, 2 peyi sa yo ap travay notamman avèk yon solisyon de transpò pou evite moun k ap pase nan jeng Darien yo oubyen evite moun pase nan jeng sa pou ale Etazini. Nou pa vle, nou pa vle ke migran sa yo kouri ris pou yo nwaye oubyen pase nan forè sa ki se Darien. E nou konnen ki danje ke moun sa yo kouri, ki risk ke moun sa yo kouri pou yo antre e Panama pou yo kapab ale Meksik epi antre Etazini. Deklarasyon sa fèt pa Martha Lucia Ramirez. Sa fè m plezi lè m ap bay enfòmasyon epi m ap pwouve enfòmasyon yo. Kè m kontan lè m ap bay enfòmasyon konsa. E m atan, m atan lè m ap bay enfòmasyon. A 10 è otomatikman l pibliye, e m gen midi la. Mwen kou de chen nan. Sa se mwen k ap pale. Ok. Kolonbi avèk Panama ap chèche federe e otou inisyativ de yon pakèt peyi. Nan tout peyi sa yo, Etazini fè pati l. Ok? Fè pati de tout peyi k ap eseye aranje pwosesis ki enplike yon pakèt moun k ap eseye antre e nan forè sa oubyen pase nan raje sa. Ok? Yo fè konnen ke Kolonbi avèk Panama chèche federe avèk yon pakèt inisyativ de yon pakèt lòt peyi, ladan l gen Etazini, pwosesis sa ki enplike yon pakèt peyi, a souliye Erika Muñiz. Depi plizyè semèn, yon pakèt migran, ladan yo gen timoun e gen fanm ansent, souvan ki vini la ki soti nan peyi Dayiti. Ok, nan pò kolonbyen Necoclí a, yon pakèt moun ap tann bato ki sanse mennen moun sa yo nan fwontyè avèk Panama pou travèse jeng Darien an, e koulwa nan jeng ak la Kolonbi avèk Panama, e vin tounen yon etap obligatwa pou moun sa yo ki pa gon destinasyon final depi Amerik di Sid ki tante antre Meksik pou yo ka rann yo Etazini oubyen Kanada. Ok? Ok. Gon pati ki enpòtan mwen la, fò m retounen ladan l. La, ok. Ok. La, peyi sa yo ap mete tèt ansanm la pou gade kòman yo ka jere afè moun k ap antre nan jeng lan pou yo kapab antre nan peyi sa ki se Panama, ok. Kolonbi avèk Panama mete tèt ansanm yo, mete tèt yo ansanm la pou gade kòman yo ka jere ti pèp sa yo k ap eseye antre nan forè sa pou ale Etazini. Sa son bòn nouvèl, pataje l, kite yon like sou videyo a, fè kè m kontan, fè kè m kontan, simaye like sou mwen si n renmen enfòmasyon yo, pataje l tout kote tout kote. Lè n kite like lan, nou ban m ankourajman pou pote plis videyo pou nou. E pa bliye abòne, envite zanmi w abòne, pataje videyo sa le maximum, si w sou YouTube ou sou Facebook, TikTok, tout kote. Pase m tout kote mwen menm pataje enfòmasyon an. E pa bliye lè fèt mwen rive, 26 oktòb m rive a 10 000 abòne, m pral fè kè nou kontan tou, menm si l piti, men l ap ede nou kanmenm. Pataje videyo le maximum. Kite yon like sou videyo sa, epi pataje l. Wouley Chen.